bagay? Non, men poukisa? Men non, sa va fèt, kouzin. Men kouzen, sèvyèt m ap ranje, kisa k gen nan sa? Ou genlè sot bwè wi, franchman, ou genlè sot bwè. Men non, m pa sot bwè, se kouzen, men si m malad ou p ap mennen m lopital? Men non, sa va fèt, cheri. Men kouzen, si m. Chita, cheri, ou mèt chita, ban m fè yon ti pale avè w. Ebyen oke, kouzen. Ban m di w. Ou wè kouzen? Kouzen vini, l antre m la. E pa nenpòt bagay m ka fè, oke? E gen de jès ke mwen menm ke m p ap ka aksepte, oke? Men kouzen m pa fè anyen. Non, sa ap deranje relasyon m ansanm avèk kouzen m. Men kouzen m pa fè anyen la, e jis yon sèvyèt m ranje. Non, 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 m p ap vle l, m pa ka pran l nan men w, oke? Paske m pa vle. M pa t panse sa t ap deranje w. Dayè kouz si m malad la, dayè w deja wè kouzen w pa janm gen tan pou mwen. Si m malad la, ou p ap mennen m, ou p ap benyen m, ou p ap pwòpte m. Se yon lòt kesyon w di la, oke? Se yon lòt kesyon. Si tout fwa w malad, men kouzen an se kouzen m ke l ye, se li k antre m la, gen de bagay m p ap ka fè, oke? Byen, pa gen pwoblèm kouz, sa p ap rive ankò kòm ou fache. Ebyen m ta swete sa kouzin, m ta swete Men sa pa anyen, se jis sèvyèt la m t ap ranje, dakò? Non, non kouzin, oke. Ebyen oke kouz, m ale. Dakò, mèsi. Ya. Yo, sa k ap fèt? Sa k ap fèt menm? Apa nou papa, m pa tande w non menn. Ah, mwen pa wè w monchè. Mwen pa wè w menn. Sa fè konbyen nenpòt yon semèn la menn ou pa janm pase nan baz menn. Ah monchè, tan m pa genyen konsa papa, tan m pa genyen menn. Sa k ap fèt? Ki jan w wè nèg yo ye mwen menn? Ah, tout nèg yo anfòm menn. Tout sèlman nèg yo toujou ap mande pou ou, nèg yo panse se yon pwoblèm ou genyen menn. Non, eskize nèg yo pou mwen baz, di nèg yo m pa gen anyen menn, ok. Deside m ka pase nan baz baz. An palan de sa menn, ban m nouvèl ti dam Ayiti a non menn. Ah! Kòman sa ye? Kolòn! M t ap vin sou sa avè w kolòn. Non, m pase trè sou manzè kolòn. Pase Manzè t ap vin jwenn mwen tou gwo vant la papa. Papa manzè gwòs oh oh manzè gwòs wi menn. Monchè se yon bon pwoche m ki kase m sa baz mwen e sa fè m pa pran nan kou a menn. Ki bagay? Ah palan de sa la baz mwen, m gon ti manmi nan menm nan baz patnè, bon bagay, boul bagay baz mwen. Ah wap byen pase kounya menn. Ah byen pase ou konnen, bèl bèf pa ret nan pikèt baz mwen, map viv. Ou konprann? Kounya la menn, m espere ke tout bagay pral byen pou ou paske kounya la ou te pral nan peyi ti kè menn bagay sa yo. Kolòn gratis ti cheri kolòn bay mwen mwen ni la konprann lè Bondye ap fè travay li baz mwen kite Bondye fè travay li menn manman peyi nan manman peyi nan kou pitit li pa fin fè. Yo pa janm yo pa. Baz. Baz m te kwè nan manzè anpil wi menn ou konn tande kwè. Aktyèlman la baz mwen, ann pa pale fò madanm mwen pa tande baz mwen, m toujou di manzè m pa gen, m pa gen okenn mennaj baz mwen, ou konprann. Tifi m ye patnè, yo wè la tifi m ye frè m. Ok, dja baz pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm kolonn, wè madanm mwen se madanm nou mesye. Di nèg yo, m gen yon sipriz pou yo nan baz la baz mwen. Dja pa gen danje menn, ou wè m pap di nèg yo anyen menn. Ok map di nèg yo m te pale ansanm avèw tout bagay anfòm menn. Pa gen danje baz mwen, di m map ba nèg yo sipriz a boul madanm mwen nan bagay la menn. Enben ok kolonn pa gen danje non menn, m te kontan tande w papa. Dakò baz mwen, salye nèg yo pou mwen baz. Sa anfòm. Dakò baz. Ti fòkè sa mesye, misye banm bri menn. Chaje. Ak kiyès ou tap pale la? Ah, a yon blodè m wi menn, nou konnen m gen plizyè semèn m pa al nan baz, nèg yo pa wè m menn. Ou konprann? Chaje. M pral sòti la wi. Oh, oh, kote w pral la? M pral nan baz, m gen kèk tan m pa wè medam yo, m pral sòti m al nan baz. Tia, bon, menm mwen tou nèg mwen ap soufri la tou. Bon, epi sa wè pa mize deyò non. Wi m pap mize non. Ya m konnen. Pridan nan wout la. Ok. Dakò. Mesye oh. M wè l ap pran pòz fache l e m gentan pran l. Li pa fouti di m li pa pran nan jof sa. Antouka, sa se kòmansman an, rès la dèyè. Sak pase la, sak pase kouzin nan? Apa fanm e dyab li ye mesye. Li konnen e ak kouzen m li rete menn. Manzè ap fè, ap fè tout bagay sa yo devan m. Depi avan yè m wè sa wi, depi avan yè. Men kounye a l vin lage sèvyèt devan m. Shit! Èske relasyon m li vle kraze a kouzen? Sa m, sa m ta fè la? M ap kite kay la oubyen Non, m p ap ka kite kay la paske m pa gen okenn kote m ale, m pa gen zanmi. Sa m ta fè la, sa m ta fè la? An pasan, manzè gen bagay wi, sa m sot wè la. Antoulèka, Bondye k konnen. Bondye k konnen. Madmwazèl, madmwazèl. Bonswa, kijan w ye? Bonswa. Bonswa. Kijan w ye, w anfòm? Wi, m anfòm. Bon, m pa konn si w aksepte Jezi deja. Non. Sa k fè sa? Tout jounen m gon levanjil m ap bay. Se te lajan fanm ou t ap ba li, kenbe la fanm ou. Ok, m ap ba w levanjil la, w ale pran l. Pi devan w ap regrèt tande. Lè sa w ap chache l pou, w ap chache l pou lajan w p ap jwenn li. Enben ok. Waw, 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 gade yon kreyati. Li la bon, waw. Demwazèl. Wi. J'ai rêvé cette nuit que je faisais l'amour. Salut monsieur. J'ai rêvé cette nuit que j'étais près de toi. J'ai rêvé cette nuit Bon pa m se Lovely. Que j'étais près de toi et toi tout près de moi. T'apprendrai l'amour. Mesye mari m jalou. Avec des gestes tendres. L ap pwoblèm pou mwen mari m jalou mesye. Je te dirai les mots. Pwoblèm paske m ap jere sa. Que tu rêves d'entendre. Se nouvèl nimewo m pap baw pwoblèm lakay ou. Ou pap banm pwoblèm lakay mwen. Nou menm nèg chili sa yo, e lè moun nan mari w lè sa w pral rele m. E mari m la chak jou. Dèfwa l al travay se a 7 è. Pou ta rele m la, fò ta rele m bò 11 è midi pou ta rele m. Dans sa Pa bliye m toujou bon pa m se Eduardo. M ap sèvi nan sans Eduardo. M p ap sèvi menm jan a lòt moun yo. W ap sèvi menm jan Eduardo. E toujou konsa l ye. Pa fè sa, pa fè sa. Et le premier soleil glissera sur ta peau. Paske fò w pa ta rele m sou Impatient de t'offrir telefòn mwen. Lè mari m la, lè fini tou. D'autres matins nouveaux. Kòman m pral jere sitiyasyon sa? Je t'apprendrai l'amour. Tu m'emmèneras où? Ici, là-bas, partout. Ça durera des jours. Ça durera toujours. Sa pou fè nimewo m wi. Ok, m jis bezwen nimewo pou m fè yon ti dyalòg ansanm avè w. M p ap deranje w non cheri. Yon bèl kreyati tankou w. Antoulèka, m ap ba ou l. Si m wè w, jan m di w pou rele m nan, w pa rele m konsa, m ap bloke w. E tou. Pour étouffer tes plaintes et ton printemps si pur verra naître l'été. Quand tu deviendras femme pour mon éternité, je t'apprendrai l'amour avec des gestes tendres. Je te dirai les mots. Ou mèt kwè nan mwen, nimewo a, m p ap deranje w ladan l cheri. Ou wè sa m di w la bebe? Yon pwochèn fwa ankò bebe. Kot mesye isi an? Mwen la. A ou mèt vini retire bagay sa yo pou mwen wi silteplè. Dakò. Apre sa, ou pa fè manje jodi an? Bon, m gen manje la nan frijidè a wi andan. Ebyen ok. Dakò. Dakò. Bon, kiyès sa? Kiyès sa? Sa sanble a Darly. Sista! Sista! M gen lontan m pa wè sista. M poko janm sezi konsa chita pitit. Sipriz mò jodi a wi, sipriz! Bon lage tèt. Bravo, kòman ye sista? Gad jan fanm, leve pou mwen gade jan fanm nan. Men mwen pitit, men mwen. Kòman w fè vin bèl konsa sista? Rele sou kò a ou menm tou ou vrèman bèl ou gwo. Chita pitit chita. Banm zen. Sa fè 2 zan wi pitit depi nou pa wè ou la atè chili nou gen 2 zan ou pa janm vin wè. E kòman w fè pa vin nan baz ou menm m pa janm wè w pitit? A ou konn fanm marye pitit m pa ka nan baz Sa di m nan tout gentan te ladan? Wi m marye. Ebyen se gwo koze pitit. Oh kot mesye kap travay isi an? Kote? Deve vin sèvi madam nan pou mwen silteplè. Oh sa kòmanse pitit. Men mwen gen youn ki pa itil mwen lakay la pitit. Oh e gwo lam de limena. Mwen menm byen bezwen youn pou ta travay. Salut mesye. Mèsi cheri. Mwen pa gen moun ki pa itil mwen anyen mwen menm gen sèvant lakay ou pitit. Se gwo men kan m pa wè la se aktyalite w ap fè. Ah ah hey gran lam de limena wi pitit. Sa w di m la pitit. Mwen gen youn ki pa itil mwen anyen lakay la, m ap chanje tèt li tou. Ou konn Depi lontan w son tèktèk. Jan w tande a wi. Pitit ban m zen. Sa w regle pitit? Ebyen mwen la madanm, mwen la, m pa regle anyen, gen pitit mwen la. W al travay, gen pitit kounya. Wi, se yon bagay sa yo, sèl maryaj la m rete pitit mwen. Pitit mwen, menm si w wè m nan bèl kay pitit, m gen sèvant pitit, strès k ap touye m. M gon vye nèg, se mete m nan bèl kay, li pap soti avè m, li pap fè lanmou avè m. Ou nan jwèt? Mwen menm la pitit, yon chanjman m pral fè la paske. Pa di anyen pitit, li gon kouzen la, e jwe m ap jwe la pou l. Pou m pran bon sèvis ou pa gentan rive sou kouzen an? E pou rive. M gen pou m ba w zen. Pa gen moun. E pou rive sou kouzen an? Paske m pa kapab ankò, nèg la se sot travay al nan bal. Èske kouzen nan bèl ti gason? Ti gason ban m rele l pou ou pitit. Kouz! Kouz! Prezante w ti zanmi. Kòman w ye? Zanmi, m di men kouzin. Wi, e kouzin. Zanmi, bon bagay, bon bagay. Sa w di m nan kouzin? Wi. Tèt chaje. Bon, bon wi pitit. Dakò, fòk. Ale non kouz. Non, fòk mande non an. Non pa m se Lovely. Ok, se Maki. Anchante Lovely. Dakò. Dakò, dakò ankò. M ap rewè ankò cheri. Ale, ok kouz ou mèt ale. Dakò. Mògen pa kenbe menm konn ou nan baz fè respè w wi. Non, non, mwen p ap chache w. M ap chache w men m wè w gen sèl bagay w ap rete wi. Oh, kiyès k ap mouri la? M kontan wè w madanm, m tèlman kontan anfen m pa konn kijan pou m ta kòmanse. Priye Bondye lòt semèn nan l ap vin ak yon lòt pawòl pou ou. Ebyen, m swete sa madanm. Al bwè bagay la pitit, ann bwè. Sa fè ann rafrechi kè nou pitit. Chaje. Wi. Ebyen, sa w konnen sista. M kontan wè w madanm. Ebyen, m p ap tèlman rete non sista. M prale la sista. Fò w toujou vin wè mwen madanm. M ap vin nan baz. Fò w toujou vin wè m pou nou kale pwa nou baz. Lòt semèn nan lòt pawòl. Yes, lò m mete w devan sis. M kontan wè w madanm. Wi. Sa k ap fèt la chérie? Oh, bonswa chéri. M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi. Ki mirak ou la jodi a? Ah, ou konnen. Rantre bonè la menm. Rantre bonè? Di m non chérie, kòman w wè misye ap bouje nan kay la menm? Kiyès? Patnè k ap travay la menm. Ah! E Mario? Ya. Ah, byen wi. Li trè janti wi, li fè travay li alè. Depi sou lè misye, m wè misye gen volonte menm. Wi. E jwenn li pa t jwenn, li gen volonte. Wi, li la wi. Li trè janti, rele l pou mwen. Rele misye pou mwen. Mario! Wi madam. Vini non. O patwon. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Mwen la patwon, depi awè lè m vin la m te mande pou ou. Madam nan te di ou pa la patwon. Yo di m, yo di m ou vin bonè nan travay la menn. M te deja pwomèt ou sa. Monchè, m renmen sa menn. Gade wòl, lè konsa menn, lè w vin la menn, fò w ka fè ti limpia sa mwen tanpri menn. Ou konprann? Mwen vant lan kòmanse gwo menn, ou konprann, m kase vant lan menn. Se enpòtan patwon, pa gen pwoblèm. Fò w limpia mwen kolòn, ou konprann? Ou konprann? Li te netwaye l wi. Yeah. E ou menm, kote w pral la kounya? M wè w fre. M ka ale kounya? Non, e kolòn, gade, ou konnen papa, fò m di w sa menn. Ou te di m ke ou pa gen, ou gen konbyen mwa ou pa travay, pa vre? Wi patwon. Men, demen si Dye vle m ap la, mwen vini menm, m ap ba w yon kizèn tande menn. Mèsi anpil patwon. Ou konprann, paske wè gen ti bagay ou pral bezwen, bagay sa yo. Paske m te manke plizyè bagay lakay la. Mèsi anpil patwon. Non, pa gen pwoblèm monchè. M gen dwa pa frè, ou pa menm manman avè m, m pa menm papa avè w. Men se frè nou ye menn. Dakò patwon. Ou wè sa m di w la? M pa plis pase w menn. Nou mèt alèz, ou konprann? Nou mèt alèz avè m menn. Ok kolòn. Ok patwon. Bon sèvis. Good job man. Dakò, mèsi patwon. Kouzen. Lontan m wè kouzen w pa mennen w soti. Je donne des vacances à mon cœur, un peu de repos. Et si tu crois que j'ai tort, attends. Respire un peu le souffle d'or.